Bonjou, bonswa, sa se bòn nouvèl pou moun k ap viv Brezil. Bòn nouvèl pou moun k ap viv Brezil, ebyen gouvènman an libere pis ane 2022 a, paske ane pase 2021 yo pat bay kòb sa. Kòb sa moun k ap ka pran l Brezil se moun ki gen 5 an depi kanè yo siyen nan travay. Ou gen dwa pase plizyè travay men depi kanè a gen 5 an siyen, w ap kapab pran kòb sa. Se yon kòb yo bay pou moun ki gen kanè siyen depi 5 an Brezil. Se yon kòb yo toujou bay chak ane. Ebyen ou menm ki fèt mwa janvye, w ap ka pran kòb sa mwa fevriye. Se gade kalandriye yo pou w wè ki jou w ap jwenn kòb ou a. E konsa tou si w genyen katon nan Banco Caixa, l ap tonbe sou li dirèk. Abòne avèk chanèl YouTube la depi bagay yo soti pou nou ka jwenn yo. Baww!